m fè 16 an avè l, e mwen, wè mwen poste, mwen te konn ap fè maji pou Shabba, m poste yo menm sou Facebook. Yes, m fè maji pou li, met menm nan dife pou li. Jodi a m ap di l, si ekip kanpe jodi a, Claude ak fè ekip kanpe. Ou sou chanèl paw la ki se Wa Info 509, sa wap tann pou abòne, sa wap tann pou pataje link lan, sa wap tann pou like video a. Shabba rele moun li di se nèg nònò l ye, l ap manje m manmi. L ap manje m, l ap pral nan basen Sen Jak pou mwen. Mwen menm di kòm se yon moun m fè 16 an avè l, e mwen, wè mwen poste, mwen te konn ap fè maji pou Shabba, m poste yo menm sou Facebook. Yes, m fè maji pou li, met menm nan dife pou li. Jodi a m ap di l, si ekip kanpe jodi a, Claude ak fè ekip kanpe. M ka rale kote m ap benyen Shabba. Shabba konnen mwen pa manje anyen ki frèt. E manman m pap, li pap dòmi pou l kriye non grenn zye pou mwen. 'Cause I'm the only daughter. The only fucking daughter. The only daughter. You understand? So I'm like, I'm hurt and I'm upset and I'm at rage. And my voice is gonna be heard today at your house, mommy. Because I see how people trennen w, yo maltrete w. Oh, Claudia, m konn kouche nan ka. Mwen nan kay lan e nan kay sa m ap dòmi. Kay manmi. Manmi, Shabba fè on patnè an Ayiti ki rele Rutshelle Basile. Li rele, on di gon ti non ki rele Djakatè. M ap boute w Western Union. Ti gason an voye 2400 dola. M ale nan 2 Western Union pou m al pran kòb pou kominyon an. Shabba deklare li ban m 8000 dola. M.